Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke ou pral resevwa videyo sa. Donk, m ap salye tout fans mwen yo nan moman sa. M ap salye tout nouvo moun ki sou chanèl Evangeliste Gilles Loistil, Formation pour les chrétiens sans limite. Donk, m ap salye w, kèlkeswa kote w ye an Ayiti, an Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, Kanada, Meksik, Ajantin, or sou tout glòb terès lan, m ap salye w nan lè sa. M ap salye tout manm fanatik lan, tout estaf fanatik lan, m ap salye w. Ou menm ki toujou abitye koute videyo yo, ki toujou gade yo, m ap di w pa ezite gade videyo yo e koute yo osi. Alò, w kapab jwenn yon bagay ki bon pou ou. Se toujou Evangeliste Gilles Loistil e pou fè swit Pastè Gilles Loistil, sa anpil, anpil, anpil lidè pa dakò. Lè yo tande pastè, yo pa dakò sa. Donk, mwen salye w, mwen salye w paske w ap swiv mwen depi kote w ye a, lakay ou, sou kabann ou, nan chanm ou, e nan salon ou. Mwen salye w, menm lè w nan machin ou w ap koute m, mwen salye w. Se toujou Pastè Julvert Loristil. Donk, jodi an, sa mwen vin patisipe avè w e sa nou vin aprann ansanm de la Bib. Donk, se nan Matye chapitre 28e, le dernier chapitre du verset 18, du verset 18, du verset 18 B jusqu'au verset 19. Alò, lè nou pale de vèsè 18 B, ou pral wè nan dezyèm liy nan. Premye liy nan pa ladan, donk ou pral wè l nan dezyèm liy nan. Donk, je peux lire pour vous. Donc, prêtez l'attention. Donc, je vous le lis. Donk, nou pral li konsa pou ou. Li di, Tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Dans le verset 19, allez faire de toutes les nations des disciples, le baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. C'est la parole de Dieu. Donk, mes frères et sœurs dans le Seigneur, jodi a mwen vini jis pou m pale avè w e pou m ede w konprann chapit sa. Donk, aprè la résurrection de Jésus-Christ, donk, li te bay disip yo lòd sa. Li di yo, donk, li resevwa tout pouvwa nan syèl la e sur la tè. Donk, pouvwa ke l resevwa, li pa resevwa pouvwa nan men lòm, men li resevwa pouvwa nan men Dieu le Père, a savwa, e Papa l, oubyen Bondye menm. Alò, se pa nan men lòm. Si se t nan men lòm, donk, sa l ap fè, li pa t ap ka fè l. E lè l mouri, li pa t ap ka leve osi, paske lè se lòm k ap entèsede pou ou, lè se lòm k ap pale pou ou, jan n kapab di l lan. Donk, pouvwa lòm limite, men pouvwa Dye pa limite. Alò, li di, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. E l kontinye dans le verset 19 pou l di ke Allez faire de toutes les nations des disciples en baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Alò, li di yo, li di avèk disip yo, 11 disip yo, e sa vle di, Jida pa t la, Jida te deja mouri, se sa k fè nou di 11 disip, li di al fè disip pou li nan tout nasyon san distenksyon nan lemond antye, epi pou l batize yo, pou disip yo batize lòt disip yo nan non Papa a, Pitit lan ak Sentespri a. Alò, se Dye, alò, se Jezi Kris menm ki bay lòd sa. Alò, jodi an, nou jwenn anpil moun inyore sa. Alò, lè yon evanjelis sòti an evanjelizasyon, li jwenn yon gwoup moun, alò ki asepte Kris. Rèv anpil pastè, anpil lidè chè. Alò, lè nou di lidè chè, nèg ki renmen chita sou chè senpleman, nèg ki p ap evanjelize, nèg k ap tann pou moun vin nan legliz yo, nèg ki p ap chache moun pou Bondye. Alò, depi legliz la fin gen 50 moun, 100 moun, 200 moun, yo pa evanjelize, yo ret chita la. Alò, nou rele nèg sa yo lidè chè, pastè chè. Alò, jodi an, ou menm, lè w chwazi fè travay la pou Bondye, epi nèg la kanpe, li di, o, ou gen foli pastè. Alò, sa k fè w al nan teyoloji, se pou w ka al fè legliz. Men nèg la pa konprann moun k al nan teyoloji, se moun ki bezwen konesans. Alò, se moun ki bezwen konesans k ale nan lateyoloji. E lè w ale nan lateyoloji, alò se lajan w peye. Se pa yon bagay yo montre w gratis. Alò, se yon bagay ou peye kòb pou w aprann plis ke sa w konnen. Alò, lè w al fè disip pou Jezi Kris, lè w jwenn moun yo, alò pa ka jete yo nan lari, jan anpil nèg fè. Depi yo te jwenn moun nan, yo mete l nan lari. Alò, anpil lidè chè, sa yo bezwen, sa k enpòtan pou yo, si yo pa jwenn 100 moun pou yo fonde yon legliz, legliz la pa ka fonde. Men se pa sa Jezi Kris te di. Alò, se ale fè disip. Disip vle di elèv, fè plis moun. Alò, si se t yon sèl pasaj la k te pale l, mwen kwè nou te ka ret chita sou chè legliz nou, alò nou pa t avanse. Paske lè w gade e Mak 16, le vèsè 15 jisko vèsè dizuityèm, li di menm bagay la. E lè w gade osi e Lik chapitre 24, vèsè karannsizyèm jisko vèsè karantuizyèm, alò li di menm bagay la. E Jan 17, vèsè 18, Jan 20, vèsè 21, alò, sa k pi rèd la ankò, e Travay premye, le vèsè 8. Et vous serez mes témoins en Jérusalem, en Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Alò, e vèsè sa a, kote w kite l? E lè w gade 1 Korentyen 15 la, le vèsè 6 lan. Alò, jodi a, lidè chè yo, yo bafwe vèsè sa, yo bafwe referans sa yo. Yo pa dakò pou yon lidè al nan evanjelizasyon pou fonde legliz. Alò, lè w fonde legliz, alò sa ba yo pwoblèm, tèt yo cho. Alò, e biznis y ap fè a, epi sa y ap fè k mal la, ou pral wè l, yo panse se menm sa w pral fè. Alò, mwen vin di w jodi a, a tout fans yo k ap koute odyo sa, k ap koute videyo sa osi, kèlkeswa moun li rive, pa esite pataje l, se pataje l, pataje l, fè anpil moun wè l. Alò, jodi a, li plen lidè chè, se lè pou nou frape men dè lidè chè sa yo, se lè pou nou bat chalbawou dè nèg sa yo, pou y al fè moun pou Kris, pou yo sispann chita sou chè, pou yo sispann chofe chèz, pou yo sispann kritike lidè k ap fè moun pou Bondye, k ap fè disip pou Bondye, pou yo sispann fè ipokrizi. Alò, jodi a nèg la avèk bib nan men l, li se pastè, li se lidè, li se predikatè, li se dyak, epi l ap fè ipokrit anndan legliz. Jezi Kris p ap vin chèche ipokrit, men l ap vin chèche moun k ap travay pou li. Alò, se te yon privilèj Dye te bay pou m te avè w. Se te zanmi w, pastè w, Jules Velresil, ki te avè w. Ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye avè w, ke gras Bondye pran swen w. Bòn chans, n ap kwaze nan yon lòt videyo. A la pwochèn.